Mesdames et messieurs, bonsoir et bonjour, depandaman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a la nou vin pote yon bòn nouvèl pou ou, bòn nouvèl pou tout moun TPS ki t ap tann TPS yo, e tout moun ki te gen TPS an 2021 an, TPS prezidan Biden te bay premye fwa lè l te fèk moute a, depi an 2021 an. Donk TPS sa yo renouvle l pou yo. E se pa ko bòn nouvèl la toujou non. Bòn nouvèl la se ke yo redezinye Ayiti ankò pou TPS toujou. Donk kounya la sa vle di tout moun ki isi la, depi w te la an novanm, 6 novanm 2022 a, ou elijib pou aplike pou TPS la. Donk mwen te fè yon videyo deja, m te moutre nou, m te di ke tout fason e tout posiblite ki genyen pou yo kapab renouvle TPS la e pou yo kapab redezinye li. Paske tout kondisyon yo te respekte an Ayiti pou yo te bay TPS la. Se di, se malere nou konnen jan Ayiti ye a la, men jan li ye a, se li menm ki fè ke moun ki bò isi yo jwenn TPS. Donk nou pa di pou nou ta swete l rete konsa, men e jan yo di a, gon lè yon bagay pa bon yon bò, li bon pou yon lòt moun. Tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Donk se konsa, malerezman. E nou pral gade nouvèl la ansanm avè w. E pase nou menm nou pa nan voye moute, kote nouvèl la ye a, se la. Se moun ki responsab pou bay TPS, pou anonse jan de anons sa yo, se Depatman Homeland Security, ki se, ki ap dirije pa Alejandro Mayorkas. Donk, e se li menm ki anonse l. Nou menm nou pral gade sou sit DHS la, e Depatman Homeland Security, nou pral gade sou sit sa pou nou wè nouvèl la ki sa l ye. Ok? Pase nou menm nou pa nan voye moute. N ap ba w verite. N ale la sou Google, nou ale nou tape www.dhs.gov. Ok? Ok, nou gen Depatman Homeland Security, wè. Depatman Homeland Security, nou pran la. Bòn nouvèl, tout moun kontan, kontan, nou pral byen. Kounya la, wè, la n ap chache nouvèl la. Ok. Men ni, nou gen la, wè, 5 desanm, jodi a. Wè, yo di w sekirite, Secretary Mayorkas extend and redesignate. Ok, wè li, TPS, Temporary Protected TPS for Haiti, pou 18 mwa. Ok, ann al gade anndan, anpil anglè sa yo, ok. Bon, jan nou wè m fè l la, nou bezwen plis enfòmasyon, men tout enfòmasyon yo. M p ap gentan pou m li tout bagay sa yo, sof ke mwen wè ke, mwen konnen ke depi w te la 6 novanm, ok, tout moun ki te la 6 novanm, men ni, m pral seleksyone l pou nou. Ok. Wè la, yo di w, it's important to note that Haitian entering the United States after November 6, 2022 are not eligible for TPS and like other individuals. Ok. Donk, apre, depi w, si w te la avan, si w la apre novanm, apre 6 novanm 2022, ou pa elijib. Men si w te la avan 6 novanm, ou elijib. Talè ban m fin si de sa m wè a, se sa. Ok. To repeat, Haitian during after, ok, moun ki, ya, e sa. Moun ki apre 6 novanm, yo pa elijib, se moun ki avan 6 novanm ki elijib, ok. Donk, 6 novanm 2022, avan yè la, ok. Donk, TPS ki te la avan, li ekspire, la pral ekspire 3 fevriye 2023. Donk, otomatikman, moun ki te genyen l deja yo, yo pral refil pou li ankò pou 18 mwa, k ap pral bout 3 out 2024. Kontrèman avèk lòt moun ki te gen TPS depi 2011 yo, sou prezidan Obama, yo menm, yo pa yo ap fini 30 jen. 2024. Ok? Donk, mwen menm tou konsèy m ta renmen ba lòt moun ki te genyen l deja yo, depi 2011 yo, rantre lan sa a. Ok, rantre lan sa, pase lan TPS ke w ye a, se yon TPS ki lan diskisyon nan tribinal. Donk, nenpòt lè, yon jij ka cancel li. E paske jij la poko fin pran desizyon l ki fè yo pwolonje l la. Si w rantre lan sa, sa a tou frèch, se li k ap mennen la kounye a, daprè mwen menm. Donk, se tout nouvèl sa m te gen pou m te pote pou nou. Bon, nou pa fin gade tout detay yo, men ou kapab al gade jan m montre w li a. E ke ale sou sit la, jis fasil nan mwen menm, se nan telefòn mwen m ye la, wè, se nan telefòn mwen m ye, jis moute sou sit la, ale sou Google, epi ou fè dhs.gov, epi l ap ba w tout enfòmasyon. Ok, ale, n a wè yon lòt lè. Tchaw. Pa bliye, abòne e pataje. Epi lè w fin gade videyo a, ban m yon ti like. Ok? Bye bye.